Tout sa w kite lib, kabrit antre nan jaden w li manje. That's exactly what it is. Kay granmoun gen lòd. Kay granmoun gen lòd. Depi w pa met lòd ladan l. Jounal san kanpe, se san rete, nan tout objektivite. Ti koze vodou. Se vwa pa m, se vwa pa w, se vwa pa nou tout. Se pa yon machandiz ou gen ou bezwen voye Ayiti? Kisa kago, machin? Enben lage sa nan men Jiji Belanjye. Jiji Belanjye, se trap de wi l renmèt moun yo machandiz yo. Dayè, li lan Pòtoprens, kèlkeswa vil pwovens lan. Li pa nan grate tèt. W ap plenyen machandiz ou ap pase mizè sou bato, l ap fin epize anba dlo lanmè ak solèy. Sa rezoud. Jiji Belanjye, okontrè, gade adrès lan, gade nimewo telefòn nan byen sou ekran, kontakte l kounya la pou pa nan tèt grate, pou remèt ou machandiz ou, li pral fè sa nan de men pwòp. Ou menm zanmi frè m ki konn bezwen pwodui Botanica k ap bay tèt ou pwoblèm nan peyi Etazini, Enben pa gen pwoblèm piske se bon sòs ki met lang deyò ak Schiller Dominique Bélanger pwoblèm ou rezoud. Gade adrès lan, gade nimewo telefòn nan, kontakte l rapid rapid pou w ka jwenn tout pwodui w gen bezwen. Menm si nan imaj yo pa wè yon pwodui, pa enkyete w, pale ak Schiller Bélanger, l ap rezoud pwoblèm ou. Ti beny chans ou zanmi, pa gen pwoblèm. Ti rale mennen vini w, mwen di w pa gen pwoblèm. Lage sa nan men Schiller Dominique Bélanger, afè w regle trap de. Li pa yon sekrè pou pèsonn, tout moun ka kontakte Schiller Dominique Bélanger lan nimewo sa yo n ap gade la. Epi pouki tout plenyen sa w ap mache di, ou pase tout kote w fè lanavèt, yo di w yo pa wè pou ou. Kay Schiller Dominique Bélanger, pa gen pa wè. Fè yon kout pye kounya la, epi wa di m sa w wè, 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 wa di m sa w wè. Mwen te fè yon emisyon pou m pale de lakou, de lakou yo, ougan e makousi yo, ougan e asogwe yo. Tankou mwen menm mwen te vle ke nou tout ka ini nou. E poukisa ke moun yo pa fè menm travay ke lòt moun yo ap fè a, tankou monte nan an pwovens lan, al fè moun yo konprann sa y ap fè a ki enpòtans li. Poukisa ke nou oblije tann se moun ki pa menm konn sa l ap fè a k ap monte, ki pral koupe pyebwa, ki pral fè de bagay ki trè, trè degoutan, ki pèmèt peyi a antre nan yon nivo kote ke li pa bon. Ok, m pral di w yon bagay, wè nan pyebwa w ap pale a, m pral ba w eksperyans ki rive nan bitasyon m. E pa bliye ke mwen bitasyon m Latibonit tou, se nèg Gwo Chodyè, e answit tou Leyogàn avèk Benè. Leyogàn, kote m sòti. Kote w sòti Tonm Gato. Wi. Nou mache rara. Ya, gon bagay ki rive yon kouzen m, ke ou konnen ki ka Ayiti lontan tou, men ke y ap eksplike m, k ale yon kote nan bitasyon nou k al koupe yon branch banbou ke l pa sipoze koupe. Menm kote a li wè l ap pran wout lanmè a epi y al avè l. Sa vle di kisa? Ke pou m moutre w fòs ki genyen nan kilti pa nou an, ebyen mwen byen di w, se pa yon kesyon de tout sa w kite lib, kabrit antre nan jaden w li manje. That's exactly what it is. Kay granmoun gen lòd. Kay granmoun gen lòd. Depi w pa met lòd ladan l, men sa k pase ki fè ke inite an, ke w ap, e w ap fè yon travay ekstrèmeman sipèb, ekstrèmeman entèlektyèl, filantropi, you know, paske travay sa w ap fè a la, se pa ou k chwazi pou fè l. Paske pa bliye ke n ap antre nan mond revolisyon dèzespri. Paske nou pral antre an 2021. Se sa. Ki reprezante lè 21 nasyon. E nou pral antre, apre 2021, nou pral antre an 2022 ki reprezante lè 22 akan. Chif mèt. Sa vle di kisa ke m panse tout oungan, tout manbo yo, fò yo sispann panse d'une manière individuelle. Fò yo konprann ke nou gon eritaj, nou gon bagay sakre ki nan men nou, li lè li tan pou nou met tèt ansanm, pou nou rasanble. E youn nan mesaj m ap voye avan ke emisyon an tèmine, m t ap rezève l pou lòt emisyon an, men kòm demen pa pou mwen, se gras avèk lèzespri lwa yo ki rezève demen pou nou. Avèk ti koze sou vodou tou. Avèk ti koze sou vodou. Pi gwo erè ke mwen konstate ke vodouyizan yo fè. E tout oungan manbo k ap tande yo, nou gen dwa kontan, nou gen dwa fache. Premye janvye 1804, ki se pwoklamasyon dat endepandans nou, li ta yon dat chak ane premye janvye rive pou tout oungan manbo Oke fon pwosesyon nasyonal. Pa gen bagay ki ka fè m mal konsa lè m ap gade premye janvye. Le gran gran chèf siprèm anperè Desalin, akonpanye avèk Kapwa Lamò, akonpanye avèk Makanda, tout nèg sa yo ki te mete ansanm ki ka fè nou jodi a nou se yon pèp, pou wè lè premye janvye se yon cha yo met deyò, se yon defile pwotestan. M pa gen pwoblèm a pwotestan non. Ou gen dwa. Tankou, tande, tande. Pitit manman mare pa konn pèdi batay. Bon, m pa menm rive nan pitit manman mare pa konn pèdi batay non. Men on sèl bagay, moun sa a, zansèt nou yo, ki te goumen an, m panse mesaj la ap rive sou Atis Nasyonal la. L ap rive sou Bilolo Kongo tou. L ap rive sou lòt frè Jerry. L ap rive sou Magachuta Joe. L ap rive sou tout moun k ap mennen yo konba ya. Tout moun. M panse ke ni Jovenel Moïse, Antanke prezidan de la repiblik, avan l moute nan pouvwa a, mouchwa wouj li nan kou l la, l ka yon manbo. Sosyete a twò ipokrit. Bon. Twòp pwoblèm. M pa ko vle di l konsa non. Michel Martelly, l al lakou souvnans. Premye minis nou, nou te genyen ansyen an, Evens Paul Kaplim. Yo tout al nan gran lakou, lè pou nèg regle aktivite pèsonèl yo. Men li lè li tan Pou on oungan, pou on manbo, sispann di m gen relasyon a prezidan, m gen relasyon a tèl bagay. Se kisa lidè sa yo, senatè sa yo, prezidan sa yo pote pou kilti vodou a, kote pou nou avanse, kote pou nou rive. M panse se tout sa m te gen pou m di pou jodi a. Lòt koze yo m rezève yo. Ok. Bon, e sou ti koze sou vodou, m panse ke tout pèp ayisyen an, pa menm pèp Facebook lan, tout pèp ayisyen an, jwenn yon pakèt bagay ke nou t ap chèche. Jounen jodi an, akoz de mèt la, nou p ap gen mèt la yon sèl jou. N ap gen mèt la plizyè fwa. Se pa yon sèl jou n ap genyen l. Men m ap kite nou konnen ke emisyon an ap fini. E m ap remèsye e Jiji Variété Store. M ap remèsye tout sponsor nou yo. E staff teknik mwen yo ki te avè m nan. M ap di nou. Byen dòmi e moun ki nan lòt kontinan yo tou map di nou pandan nou leve nou pral regle aktivite nou pa bliye lave men nou pa bliye mete bagay nan nen nou paske maladi an pa yon jwèt nou tout nou sipoze pran prekosyon mwen renmen nou anpil ti koze sou vodou ap vini plis toujou one love. Epi mèsi tout moun epi pou m fini se pa sèlman lè pral gen dans on fèt lwa rive pou n ap fè kafe pou n vide dlo lè n pral dèyè djòb aprann vide dlo aprann jete dlo aprann jete kleren se pa lè n gen bezwen lè konsa lwa ap tchipe nou li pa menm okipe nou menm lè fèt li n ap pran pòz n ap fè on seri bagay epi nou pa janm li mon balèn pou li ayibobo pou tout oungan manbo yo on gwo salitasyon a nou tout chapo ba mèsi. Ayibobo! Si pwovèb lan di, tèl edikasyon, tèl fwi, pa gen lapriyè, pa gen amèn. Ou menm ki te konn ap trakase kò, pwomennen a goch a dwat, ou pa wè yon bon lekòl ki ka ede w asire edikasyon pitit ou an, enben pwoblèm sa rezoud. Collège Mixte Virgina Bélanger se solisyon an. Sòti nan jaden danfan pou rive lan filo, tout timoun yo deja pale anglè. Kanta espanyòl lan, se vannen yo vannen sa. Sèvis gadri an menm, depi a 6 mwa, l ap resevwa timoun yo jiska 2 zan. Sal klas yo byen ayere. Gade laptop yo, gade yo! Depi tou piti, timoun yo deja ekselan nan enfòmatik yo. Espas lwazi yo menm, se pa pale. Tèren baskèt, volebòl, foutbòl, tenis. Wololoy! Ti kras kòb wi tout sèvis sa yo. Anplis, kosmetoloji, patisri, ar floral, oto-ekòl, elatriye pou pèmèt ou menm depi lè w lan sètifika detid primè pou gentan gen yon metye nan. Ale vit wi zanmi m, pou w pa di w pa jwenn sèvis pa w la, piske sou chak premye enskri yo, w ap jwenn yon avantaj babe moustach. Aprè w ba mwen adrès lan. Zanmi m, Collège Mixte Virgina chita nan nimewo 16, Sous Pyann 25, Mòn Sen Kristòf. Ti koze vodou. Se vwa pa m, se vwa pa w, se vwa pa nou tout. Se pa yon machandiz ou gen ou bezwen voye Ayiti? Kisa, kago, machin? Enben lage sa nan men Jiji Belanjye. Jiji Belanjye, se trap de wi l renmèt moun yo machandiz yo. Dayè, li lan Pòtoprens, kèlkeswa vil pwovens lan. Li pa nan grate tèt. W ap plenyen machandiz ou ap pase mizè sou bato, l ap fin epize anba dlo lanmè ak solèy. Sa rezoud. Jiji Belanjye, okontrè, gade adrès lan, gade nimewo telefòn nan byen sou ekran. Kontakte l kounya la pou pa nan tèt grate, pou remèt ou machandiz ou, li pral fè sa nan de men pwòp. Jounal san kanpe, se san rete, nan tout objektivite.